Non men ni manmi, bon m konnen w konn li manmi, w ap ka li l wi. Ban m di w, e pou sa m fè pitit mwen filozòf, m pa wè lèt non m ladan. O o, m pa wè lèt non m ladan. Di m sa k make nan sa. A manmi, e pa sa k pi enpòtan. E li k enpòtan. M wè, ban m wè. Sa sa ye la a? Api, a, non, a, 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 api, bi, biday. Se Sè Nancy m rele. Se non Sè Nancy ki sipoze ekri ladan l. Ban m esplikasyon sa. Manman, sa se happy birthday. Ki vle di bòn fèt. Pou sa e tenten w ap di la pa di sa. E vrè manmi. Non m pa gen tout kalte lèt sa yo. Ou wè pou. Sa se Sylvia l rele wi manmi. Ou wè, ou ka ekri l nan yon lang pou m pa konprann. Ou wè happy biday sa, gade, sa se pa non m li ye. Respekte moun. Ou wè mwen menm moun pa janm jwe avèk figi m. Gade, m ap fout ou l tou pou respè frekan. Hein? Manman! Frekan. Manman! Ou wè? Sa resi twòp atò. Malgre tout sa w fè Jay-A, Jay-A asepte l. Jay-A pa janm fache. Jay-A sipòte w paske Jay-A konnen w te malad. Manman, pran rad ou fout ou deyò.